Baz Bòy la ki twouve l nan Fò Nasyonal konnen yon atak sanglan nan lannwit 22 pou louvri samdi 23 mas la kote nèg ak zam atake baz polis sa. Se la baz Bòy la, se ladann polisye ki fè pati de inite Bòy yo, yo menm yo loje yo pandan atak ame sa. Ebyen anpil, anpil machin pase anba flanm dife nèg ak zam sa yo ki soti nan lòt katye ki vin atake baz sa. Fòk nou di w mesye yo non sèlman yo boule machin ki te ozalantou baz la, men tou yo boule anpil kay tou ki twouve yo nan sèten koridò nan zòn nan. Fòk nou di w mesye yo boule anpil anpil moto, plis pase yon dizèn motosiklèt, enben mesye yo boule. Fòk nou di w pandan atak sa, enben baz Bòy la avèk estrateji yo te mete an plas, yo te repouse nèg ak zam yo, kote anviwon 3 a 4 enben bandi ta rive pèdi lavi yo. Fòk nou di w pou le moman, baz Bòy la li menm li te jwenn sipò, li te jwenn apui lòt inite nan PNH la, tankou UTAG ki te pote ranfò ba yo, sa ki fè ke enben yo repouse bandi sa yo, kote anpil ladan yo ta touche pa bal. Fòk nou di w sitiyasyon sa vin konplike davantaj e ogmante tou kantite moun ki te deja ap konnen yon sitiyasyon difisil nan kapital la, sitou moun Kafou Fèy, nou konnen kay yo te boule, yo oblije se nan abri yo al pran refij yo. Pou kou wè l ye la a, sitiyasyon an vin ogmante pa rapò avèk sitiyasyon sa ki vin pwodui nan Fò Nasyonal kote anpil moun oblije kite lakay yo pou al pran refij enben lòt kote. Donk baz Bòy la ki toujou rete an alèt, ki ap siveye nèg ame yo, enben jwenn pou kou wè l ye la ranfò e lòt inite nan PNH la pou anpeche nèg ak zam yo menm yo ta pran kontwòl komisarya sila. Fòk nou di w, e fòk nou raple w tou, gen anviwon 3 a 4 sòlda, enben nou te ka remake kò yo menm ki san vi, kote ke enben pandan atak sa yo te fè sou baz Bòy la, enben yo menm ki rive pèdi lavi yo. Donk n ap kite w swiv avèk nou kèk imaj nou te pran pou ou aprè atak sa ki fèt nan lannwit 22, nan vandredi 22 mas pou louvri samdi 23, kote anpil, anpil nèg ak zam te atake komisarya sa nan Fò Nasyonal la ki twouve l, e se la baz Bòy la li menm ki loje mesye Bòy yo. Men, selon enfòmasyon, gen anpil sòlda ki ta rive tonbe, men sepandan, nèg yo toujou rete veyatif pou kontrekare, men atak bandi ame yo ki pa sispann repete. Donk, apre machin yo, nou kapab konstate genyen plizyè moto ki pase anba flanm dife tou. Donk, nou kapab eseye kontwole, genyen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, anviwon 10 moto ki pase anba flanm dife. E menm atè a tou, nou kapab remake gen san atè a. Èske se kèk moun ki ta viktim oudimwens nou pa konnen? Men sof ke la, nou kapab remake gen anviwon 10 moto, san kontwole plizyè lòt machin ki pase anba flanm dife. Ok, sispèk.